responsabilite yo. Wòch sa twò piti pou. Ay, ay. Yo koupe la djab. Lè w pa pile l. Figi m. Oh! L'espace. Bien, wi. Kalalou a prèske bon, wi. Bon m di w li bon. Bon bagay. Mesye. Nou pa pran gòl la menm. Gade m pa bay gòl sa. Doni, Doni, atansyon ak lavi moun wi papa. Atansyon ak lavi moun. Ah, poko, poko Brutus, poko. Vini, vini non. M gen peyi a la devan m. Ah. La, nou pral fè yon tonmtonm la, kote ke nou pral fè yon tonmtonm ki k ap diferan de tout lòt tonmtonm nou konn wè nan lari yo. Nou demare. La nou genyen krab. Ok, sa se krab. Sa se krab peyi oubyen krab etranje, madam? Krab peyi. Ok. Kòman ou netwaye yon krab? Premyèman, w ap retire do krab la. Ok. Apre sa, nou pral koupe dan sa yo. N ap retire pati sa, n ap retire sa epi n ap bwose yo. A bwòs dan? Wi, a bwòs krab. A, m panse bwòs dan, ok. E kisa nou gen nan sache sa la? La nou gen kalalou gonbo. Kalalou kisa? Kalalou gonbo. Moun Okay pa vrèman konn non gonbo a. Ok, sa w pral fè ak kalalou sa? Kòman w ap netwaye l? N ap koupe ti tèt sa yo, epi n ap mete l bouyi. Ok. Ok, mwen poze yon kesyon. M konn tande yo di m konsa, gonbo a se li menm ki kalalou a. Èske se pa dyalèk ki fè sa? Non, gonbo a e li menm ki toujou kalalou a wi. Ok. Bon, yo di m tout bagay bon nan krab la, m wè w retire gwo kòf ki sou do l la. Non, tout bagay pa bon. W ap jwenn moun, gen moun ki itilize sa, konsa tou gen moun ki pa itilize l. Mwen menm, m pa itilize sa. M toujou jete sa. E pa sa yo di w depi w fin, depi w ap netwaye l ou lage l nenpòt kote, yo jwenn li. Wi, malfektè ka fè w mal ansanm avè l. M konn tande yo di sa wi. N ap mete nan sa, apre sa n ap mete nan ti dlo pou n ka foubi dan yo, retire. Ki vyann nou gen la? Nou gen vyann bèf. Nou gen yon douzèn edmi veritab. Nou pral gade si tout mesye sa yo ka manje yon douzèn edmi veritab. Epi sou kenbe kouto l. Yo bay kouran. Mwen menm wi konpè. Ou menm menm wi. Leo, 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 Leo. Leo, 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 Leo. E lè konsa Kazimi te sou 8 wi. Oh! Ah mesye. Men nèg Senlwi a nèg Senlwi. Men nèg Senlwi a nèg Senlwi. Ok, ok. Ann pran dòl, ann pran dòl. Bon. M espere sa. Bagay pou nou. Li men bòbèch la ti. Ba moun yo yon ti bagay. Pa bezwen bagay pou retire. An pa bezwen. Epi. Nèg Grandans nou ye monchè. Pa fè sa mwen pa pè. Ou nèg tout kote ou menm. Ah monchè m pa pè monchè. Nèg Grandans monchè. N ap kite l an 2 mòso oubyen n ap fè l fè 4? 4 oh 4 monchè. Brutus, n ap fè l fè 4 oubyen? Non, n ap kite l konsa. Ouvri sak la. Pa pè, pa pè. Donk, sa se krab yo. Krab yo gentan nan dlo la pou yo ka la degwosi oubyen? Wi, degwosi. Ok, n ap retire ti kras ladan yo. Wi. Epi nou gen, kòman yo rele bagay sa? Kribich oubyen ekrivis? Ekrivis. Kribich, m konn tande yo rele yo. Ekrivis. Nou pral retire ti po sa yo. Ok, pou nou mete nan kalalou a. Ah, kalalou sa genlè pral gou. N ap swiv. Ah, donk la se vyann bèf ki la, gen kalalou a ki la. Bon, men. Plen. Sa pa bon. Nou gen pilon. Donk nou konnen tonmtonm nan otomatikman l ap fèt fòk gen pilon paske nou pral pile l. E answit, kisa ke nou gen ankò? Nou gen, ah, nou gen kwi. Donk pou nou kapab manje tonmtonm lan. Aprè sa nou gen zoranj pou nou kapab netwaye vyann yo, Nou gen kokoye, tou sa. Engredyan nou genyen pou nou prepare tonmtonm nan, nou genyen krab, nou genyen vyann, jan mesye an sot di an, kalalou, po bèf, an gwo se sa. Ok. Donk gen anpil moun ki di konsa ke tonmtonm Jeremi an, kalalou a, li pi pwès ke lòt kote yo. Kijan w pral prepare kalalou a jodi a? Nou pap di pi pwès non. Donk, kalalou Jeremi avèk kalalou Okay lan, diferans ke li genyen, moun Jeremi pa itilize po bèf pou yo mete nan kalalou. Poutan, moun Okay mete po bèf. Epi tou, moun Okay itilize pat tomat oubyen roukou pou yo fè kalalou a woz. Nou menm moun Jeremi, nou mete magi djondjon. Etan done ke jodi an se pou moun Okay m ap fè tonmtonm nan, m ap itilize roukou avèk pat tomat. Ok. Donk, se youn sa. Ok. Donk, jodi a la nou pral pase yon bon moman ansanm. Wi, nou pral manje anpil tonmtonm, anpil krab, anpil sirik. Ah! Kèlkeswa moun k ap gade videyo sa a, m ap mande nou pou nou gade tout videyo a, yon fason pou nou kapab aprann kòman ke yo prepare yon tonmtonm Jeremi. Donk, depi w di Jeremi, Jeremi li genyen, m kapab di espesyalite tonmtonm nan lakay li. E answit tou li gen espesyalite konpa rèd. Ebyen se yon fanm Jeremi jodi a ki pral prepare tonmtonm nan. Rete gade tout videyo a pou nou kapab pase yon bon moman ansanm. Mwen. N ap bezwen ti dlo pou n lave sa yo. Oh, gen dlo, gen dlo. Eh, banm di w, si ou ta voye m nan mache m pot sa ba w pou 250, ou ta sonje kale m. Mezanmi mwen, fò ta Ebyen, nèg k ap vann nan kokwit. Non, yo menm, y achte an gwo. Ou pa konn wè nèg k ap vann lambi yo? Koupe nou, koupe mwen. M pa fè erè non. Gade dam nan di bagay sa bon mesye. Nèg k ap vann nan lambi nan lari. Yo ap gentan gaspiye. Nou manyen rapid mesye, manyen rapid. Pile, pile, pile. Bonswa, bonswa, bonswa. Bonswa. Oh! Lam nan pral nan dife. Sa k pase? Sa k pase? Misye di lam gentan ap pile. 3 lam pa m nan ki bon mete l bouyi anba nèt. Epi sa ba l gou wi. Nèg cherèt, ka denè se it. Jele nèg ki leve a denè wi. Nan menm lakou. Bon fini. Kot sa misye gentan fè a la pou l nan lave men 10 fwa. Plimen. Men zo a konnen m pran. Plimen men. Pa ka preche flik mwen non. Sa l pote gaz nan moto a la gen sa sèvi. Se vre. E la t bon wi men. Ok. Se mon frè lage l. Zanmi. Ou met yon ti bwa toujou anba. Ala te ka dife. Mesye sa deside fè avèk kokoye yo. Kokoye yo. Kase yo lage dlo kokoye a nan sa. Non. Oh, padon. Ann ale, vin fè videyo mwen nou ap chache kokoye. Kote w ap kase? Eh, si w lage moun nan atè ma. Oh, wap fè sa. Kiyès k ap kraze kokoye a? Eh, eh. Kazimi. Kiyès k ap kraze kokoye a? Kazimi. Kazimi, Kazimi yo bay li, Kazimi. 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 Kazimi, Kazimi, Kazimi. Kokoye a son nèg ki dwe, ki gen madanm nan kay. Ah, Kazimi, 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 Kazimi. Ah! Eskize m. Oh, mwen menm. Lakay. Ou pa ke travay lakay la. Avanse. Avanse. Oh! Bat bravo, bat bravo, bat bravo, bat bravo, bat bravo pou Eko. Misye ka fè l vle l pa vle. Ah, monchè. Se pa may mwen non. Ok, la nou fin drese lam yo. Gen, ou ka pran yon ti, tankou yon ti manch gode, ou pile l nan kivèt sa, oubyen ou ka itilize yon paswa, ou mete kalalou a nan paswa epi ou bat li avè l. Bon, m pa konnen ki teknik. W ap ban m youn? Mwen ale non men. Men ni papa. Vwala. Men ni papa. Yes. Ouh la la. Oh. Fò n ba l yon ti dife wi pou l ka fonn. Ok. Vante, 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 vante. Ey, sa se yon legim. Ey, kalalou a nan pilon an, nan. Non, men pa gen pwoblèm. Men sa m te pral di w. Sa m te pral di w. Sa w sèvi ak. Sa m fè ide sa. Tankou nan pile nan bagay. Wop. Tankou yon ti manch gode. Ou pile l nan. Gen espas pou sa. Gen espas. Grenn lam nan pa koute 50 goud, men e pa sèlman lam nan yo itilize, e sa nou pa ka konprann nan. Kòmsi moun ki konn ap achte yo, yo souvan di konsa, gen veritab, nou ka bay 50 dola tonmtonm, men kòmsi m te ka di tonmtonm nan pa depan de veritab la. E kalalou a di avèk lam, sa w pi renmen? Lam! Ok, kounye a w reponn mwen. On kesyon m gen pou ou. De nos jours nou wè tout ti jèn yo fyè de biznis yo. Kòman w santi w antanke jèn ki ap vann tonmtonm? Bon, m santi m fyè wi. M santi m fyè lè m ap fè l. E se yon bagay m renmen, m renmen tonmtonm anpil. E youn nan rezon m te chwazi fè l kòm biznis mwen paske m renmen l. E pafwa m konn rive yon kote, moun yo di konsa, mwen m panse se yon granmoun wi ki Brutus tonmtonm nan, pa yon timoun. Kòmsi gen machann ki konn wè m nan mache a, yo etone, yo di mwen m panse yon gwo moun, apa se yon timoun, kòmsi pou jan y ap pale de tonmtonm. E kisa ki fè espesyalite w nan tonmtonm nan? Fen, wi pi fen. Ou pako janm melanje tonmtonm pa w avèk. Avèk moun yo konn, moun Okay gen bagay, sa pa bon non. Gen moun ki konn melanje l avèk farin mayi, yo konn melanje l avèk patat. Zokan. Zokan. Vwala, men mwen menm m pa konn fè l. Ok, e ki pi move eksperyans ou fè nan zafè vann tonmtonm? Move eksperyans m te fè, mwen te gen yon demwazèl ki te konn achte tonmtonm nan men m. E yon jou, li di m konsa livre l yon tonmtonm, men m te gen pwoblèm chofè. M deplase, m pote tonmtonm nan ba li. Li te abite Boujoli. Vwala ke lè m rive, m fè anpil tan ap frape baryè lakay li, li pa janm ouvri pou mwen. M te santi m yon jan imilye, imajine w m gen bagay pou m fè, m pote tonmtonm nan pou li paske kliyan m li ye. E apre sa l ap di m konsa, manje l te pare, m te pran twòp tan ansanm avè l, epi l te fache sou mwen. Sa fini! Ya, l te inyore m. Pandan mwen menm m fè yon sakrifis pou m pote l pou li. Nou chanpyon, nou chanpyon. Mete l. Fòk lalwa ta pa may mwen non. W ap ban m youn? M ap montre nou men m pa gen nan menm la. Non, men ni papa. Vwala. Men ni papa. Vante, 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 vante. Ey, sa se yon legim. Ey la. Lè w ap kòmanse, ou ba l ti kout manch tou piti. Si w ale bow bow, kòmsi w ap fè gwo kout manch jan mesye an t ap fè a, l ap fè grenn. Sa vle di lè w ap pile tonmtonm nan, li gen etap ladan. Ok. Gad tonmtonm nan bèl mesye. Èske moun k ap pile tonmtonm yo, defwa l ka gate nan men l? Wi, l ka gate nan men l si l pa konn pile. Lè l gate l pap ka, lòt moun pap ka pile l pi byen? Non, si sa te gentan gen grenn. Si m te mouye l avan lè l, grenn nan t ap toutan rete ladan l wi. Epi gon bagay m konn ap obsève, tankou m wè pilon lan li pa bay ti plich, kòmsi li pile veritab la bèl, tankou gen de pilon m konn wè kòmsi ti plich bwa konn kole. Sa va depan de jan moun nan itilize pilon an. Pilon an, lè w fin sèvi avè l, ou sipoze tou lave l. Men si w ap kite dlo dòmi ladan l, l ap vin pouri. Ok, ou tou lave l, ou mete l la. Ou mete l la, wi. Men bwa ki fè pa mal? M ka pile 3 douzèn. Ou pa pi alèz si w kanpe? Non, m ap kanpe. Konsa m ap pi alèz konsa. Ah mezanmi! M te di nou ap pile tout. Nou te di. Ou ka pile tout. Non, nou pa ka kraze l mezanmi. Nou pa ka kraze w men nou reziyen nou n ap kite w ba kanmenm. Di m non. N ap kite w pilon 8 pilon. N ap kite w ba kanmenm. Nèg ki gen fòs yo. An nou pran ti kivèt nou pou nou ka retire yo. Lè w fin pile konsa l pa ba w zanpou. Bagay pou nou. Li men bòbèch la ti. Ba moun yo yon ti bagay. Ou pa bezwen bagay pou retire. An ou pa bezwen. Epi, ou pa bezwen kiyè. Wou! Oulala! Sa lakòl. Felisitasyon! Sa lakòl. Ou wè jan m t ap di nou pou etap yo? Ok. Lè w ap kòmanse, ou mete yon ti kantite. Ok. Jan w wè m ap mete a. Apre sa, w ap mete sou li ankò. Apre sa, w ale konsa. W ale tou dousman. Kraze gwo grenn yo. Westerlie, nou tande? Apre n pile. Sa si w al tou mouye dlo, w al mouye manch lan la, l ap gen grenn. Se nan men yo goute. Pa bezwen pè, li deja pa konsa. Bon, tout sa k kòmanse gen yon fen. Ebyen, nou te kòmanse fè tonmtonm nan, la nou arive jisteman nan fen an. Kote ke e kalalou a pare, krab yo kwit, vyann yo kwit, e answit gen veritab yo la ki pile. Donk tout zanmi yo la, yo vrèman kontan pou yo wè ebyen fen an. Donk anpil moun la, yo pral ebyen vale tonmtonm ansanm avèk mwen. Donk tout moun k ap gade videyo sa, mwen ap mande nou pou nou kite yon kòmantè e kòman ke nou te apresye, kòman ke nou te wè anbyans lan. Donk Brutus, ou gon bagay ou ka di? E sa m te ka di? M ap tann lè nou fin manje. Pou di konbyen w fè? Ah! Pou m di konbyen m fè. Ok, ok. Bon, ann ale non, ann demare ak separasyon an. Depi okòmansman, DG a te gentan di konsa. Ah wi, bon, m te gentan di sa se krab pa m, mesye. M te gentan di sa e krab pa m. Mete l nan sa pou li. M retire dlo a. Ban m krab pa m tou. E pa non krab la ki rele krab pa m. M te gentan di sa se krab pa m li ye. Pa bliye bòl la laj. Wi, men w pa vle vyann DG? Non, pa ba l. Ban m yon ti vyann tou piti. Ban m krab, ban m vyann, ban m po. Ou vle po? Kase tèt. Wi, m vle po. Mwen menm po wi. Se pa menm po n te manje. Non li bon, kase tèt DG a. Ok. Ki te di yo vle vyann sirik. Mwen menm, m pa vle sirik. M vle sirik. Sa sa ye madanm? Piman. Piman. Piment. Sa rele rechofaj. M vle ni sirik, ni vyann. Ni krab. Ni krab. E mwen rele kèlkeswa a. E pa m nan? Pa vle twòp, twòp, twòp kalalou non mwen. Mwen ba misye. Non, lè di mwen vle. Li vle tout tou. Tout. Ba nan krab, ba nan krab mwen. Wè, dans la peau d'une autre. Mèsi. Mete, mete, ey, talè la, ou pral rale telefòn ou la, w ap di. Mande, mande sa. Krab, mete krab, bon ti vyann. Tu mete pat la ladan l? Met pat la ladan l? Lam nan. Anpil? Wi. On gwo? Met tout sa k gen nèt. Lè w rive lakay pou pa fè manje ban mwen, m ap king. Tout sa k gen, tout sa k gen. Kisa ou vle? Ba m nan krab. DG, w ap pran sèl, pran sèl krab la. M ap pran vyann. Ou mèt pran sa ba li. Yo kase tèt DG a. Nou mete yon fi nou mete pou kameraman. Kameraman nan? Gade mizè kameraman ap pase mesye. Ba l yon gode, ba l yon gode, mete l yon gode pou li. Mete l nan kè l. Chodyè a pou kameraman nan. Wi, ba, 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 ba kalalou a non. Eh, gèt, fò m tou filme l. Moun sa ki bwè pa m nan. Malgre sa, li. Mwen menm kraze m kraze m pa ka vale. Swa yo menm, frè Joël ou ye? Wally. Oh! Tou chanje koulè. Konsa kwit. Bon, la, m gen peyi a la devan m. Ah! Wally! Tonmtonm ya men l manje. Ay. Mesye, ann pran 2 3 4 non. Lè sa? A kiyès? Avè w ap fè l. M genlè pa pran anpil tonmtonm. Nou menm, ou konn moun nan konn manje anpil veritab, e plis kalalou yo bezwen. Kiyès k ap manje avè m pandan k nego mwen? La, n ap frape. Antouka. Anpil bagay wi. Gade. Nou pa ka di ke sa non. N ap manje tonmtonm. Wi. Ay pou m pote pou sèm nan. M ap pote pou granmoun mwen. Pou granmoun ou. Wè la. E kraze m ka kraze m pa ka vale. Ou konnen li pa fè eksprè. Oh!